pwodiksyon. Donk ide an, li te nan tèt mwen paske dè mwa, dè zane, nou te gen ide fè yon konkou freestyle. Menm jan w wè Sajès Nèt Ale ap pouse ti mesye Ayiti k ap freestyle, ou konprann, e on battle, ou wè sa m di w lan? Epi n te gen Jim tou, e on lòt frè nou ki te konn apiye nou nan sans sa a. Roosevelt, Aksyon pa m, li menm, li te gen, li konn fè lòt aktivite kiltirèl tou, e li te gen ide fè on pwogram, fè on konkou chante. Epi li vin jwenn avè m, li rele m, li di m, Junior, men kisa m anvi fè, men kisa m te ap prepare m, kòm konnen w gen eksperyans lan, kisa w panse si n ta met ansanm? M di avèk plezi frè m, men nou de a n p ap kapab. Ki lòt nèg ou wè nan stil nou ki gen menm vizyon avè nou? Epi li fè kontak yo, m fè kontak, epi nou reyini staff lan, epi chak nèg vin gen wòl yo, epi n di bon, nou p ap fè yon konkou chante, nou p ap fè yon konkou chante Nwèl tou, men n ap fè yon konkou pou talan. Paske nou vin jije, mwen patikilyèman ki te konn fè pwogram rap kreyòl, donk m te gen rapè sèlman nan pwogram mwen. E ti mesye k ap fè konpa yo, nèg sa yo te gen chantè, mizisyen konpa. Donk gen yon gwoup de moun nan kominote an ki gen talan. Jan m toujou di l, si se pou yon malè k rive moun sa yo, moun p ap janm wè moun sa yo, swa nan yon mikwo oubyen swa nan yon aktivite, nan yon pwogram, ap vann kapasite yo. Poutèt kisa? Paske yo pa teni kont de yo menm. Donk an nou teni kont de tout moun sa yo, si nèg la se danse l konn danse, li ka vin nan konkou an. Si nèg la se blag li konn bay, se yon blagè. Yo, gen anpil nèg ki fè, ki rive lwen nan blag. Donk li ka vin nan konkou an. Si se yon slamè, nenpòt talan ou genyen. Nenpòt talan konfondi. Ou wè sa m di w lan? Donk n ap reyini tout moun sa yo nan yon menm plato. Epi nou pral, bon, jije moun sa yo, gen de kritè de baz, ou konprann, kote ap gen piblik ki pral vote pou moun sa yo, ap gen yon jiri ki p ap nou menm nan staff lan, ki ap pral patisipe kòm jiri, donk se lòt pwofesyonèl tou nan domèn yo, yon moun ki kapab analize yon dansè, yon moun ki kapab analize vwa yon chantè, ki konn kritè de chan, ou wè sa m di w lan, paske nou gen dwa deside fè l, men m pa ka parèt kòm yon jij tou, paske m gen dwa, m pa ka fè tout bagay. Chak moun gen yon kapasite. Epi donk nou vin mete tout kritè sa yo, se sa k fè n ap lanse yon apèl, kote ke konkou sa a, nou te demare enskripsyon an premye novanm, nou te di n ap fini l 20 novanm, men m pa konn kisa k pase, si se ti pè, kisa k ap pase nan kominote an, m wè nou plis ap jwenn chantè. Bon, nou te mete sa nan tèt nou tou, ou konprann? Men lòt talan yo. Èske, talè, talè, èske gon pwomosyon k fèt pou sa, pou tout moun konnen ke nenpòt talan yo gen, yo ka patisipe? Monchè, nou, e sa, e nan kad sa nou ye la. Pwomosyon an kòmanse fèt deja e nou ap kontinye fè l. Paske non sèlman sou platfòm mwen, e chak moun sa yo m ap di w la ki fè komite a, yo gen platfòm pa yo tou. Donk, nan emisyon pa yo, nou toujou ap fè pwomosyon pou sa. Nou gen platfòm Talan Chalè an sou rezo sosyo kote ke nou ap fè pwomosyon pou li. E nou pase nan diferan radyo tou. Diferan vwa ke nou ka fè mesaj lan pase. Poutèt kisa? Nou pa gen kòb. E se pa yon bagay nou pral fè tou pou nou fè kòb. Men kòm nèg ki sousye, ki renmen jèn, ki renmen moun k ap pwogrese, nou di an nou valorize talan nou yo. Donk se sa k fè E konkou an nou lanse l a tout moun, vu ke nou wè e kantite enskripsyon pou nou ta genyen an nou poko genyen, donk nou ap pwolonje finisman enskripsyon an jiska 30 novanm, kote ke nou espere jwenn kantite a, oubyen n ap fè l ak sa nou genyen an. Men tout sa ke nou te vle fè yo, se ta pral depann de kantite moun nou genyen. Men kanmenm, n ap bat pou nou fè yon bèl bagay kòm dabitid, epi Ide an se vann moun yo. Paske si byen ke nou gen de prim, nou gen de zòf ke nou ap fè e patisipan yo, men se pa sa k tout bagay lan. Se pèmèt avèk moun ki patisipe yo, plis moun vin konnen yo. Sonje nou gen yon pakèt moun nan Etienne May lan, nou gen yon pakèt moun ann Ayiti, atis, moun ki gen gwo talan, ki nou konsidere kòm sipèsta kounye a, se nan ti konkou yo te konn pase. Lè m di ti konkou w ap konprann, se nan bagay ke moun pa t ko konnen, se atravè de sa moun pral konnen yo, e konkou sa tout pral vin pran e grad tou. Donk, nou di tout moun, an nou ankouraje, vini w enskri, epi pou nou pase yon bèl desanm, menn. Paske ane an la, kowonaviris gache tout bagay yo, e pa gen djaz ki ka antre, di nenpòt ti aktivite kiltirèl ki ka fèt, e li gen dwa trè trè difisil, amwenske w pral fè yon bagay an dezòd, e kote ke w kapab riske polis, pran prizon, eksetera, enfreindre la loi, men n ap fè yon bagay nan tout kad legal, donk se sa k fè nou ankouraje tout moun pou yo vin kolabore, menn. Ok, bon bagay Junior. Kounye a la, kritè pou yon moun patisipe nan konkou sa, se kisa yo ye? Kritè lan li senp, nou gon frè denskripsyon ki trè minim, ki se 20 000 peso. Ok, kote ke moun sa nou gen 3 nimewo disponib, moun sa kapab antre an kontak avèk nou menm, oubyen ekri nou sou paj Talan Chalè, oubyen sou tout platfòm nou konpoze nou menm ki fè komite an, pa egzanp, Aksyon Pam, BDM, Emisyon Varyete Plis, 4 sou tab lajenès, on moun kapab ekri nou dirèkteman, epi pou nou ba l kondisyon. Se 20 000 peso frè denskripsyon, nou gon kont espesyal pou moun yo kapab depoze. Non sèlman w ap depoze 20 000 peso an, men w ap voye yon videyo ki kote w ap prezante w. Mwen, m se Junior Selami, m se yon chantè e m ap viv Chili depi tan, m soti Ayiti. Yon brèf prezantasyon. Epi nan menm videyo sa ki pa dwe depase 2 minit, 1 minit edmi, 1 minit 45. Nan menm videyo sa, moun ap prezante talan l, l ap montre sa l konn fè. Ah, ok, m ta pral mande w sa, m ta pral mande w kòman moun yo pral fè pou yo prezante talan. Èske se yon lokal nou menm n ap ye pou tout moun vini? Konprann wi, sa se nan enskripsyon an nou ye la. Ah, ok, ok, ok. W ap fin peye enskripsyon an, w ap voye videyo an, w ap montre sa w konn fè nan videyo an. Si se ti trik ou konn fè, ou konprann, w ap fè. Men se pa sa ki konkou an. Ah, ok, ok. Paske konkou an se prezansyèl l ap fèt. Ok. Nou pral vin sou sa, se chak wikenn konkou an pral fèt, de 5 desanm n ap derape an. Donk, nou gen lokal nou, kote moun yo ap gen pou vin nan lokal lan, vin prezante, vin fè prestasyon yo. Menm jan w vin nan yon pwogram, ou vin jwe. Ap gen jiri k ap chita la, k ap plase, n ap transmèt li sou tout rezo yo, YouTube, Facebook. Epi kote piblik lan tou ap ka patisipe. Epi prezantasyon moun nan, chak prestasyon ke l ap bay yo, ap trè konte tou. Paske tout sa yo pral note pou nou vin arive avèk 3 ganyan konkou sa. 3 ganyan kote ke final lan, grand final lan ap fèt 31 desanm. Epi prim, et cetera. Epi, fon bèl bagay, men. Pandan w di sa, ann tou vin la. E ou di m ke konkou ap kòmanse 5 desanm. Samdi k ap 5. Samdi 5 desanm. Èske tout bagay gentan fin prè, tankou lokal, ou menm ou ka bay adrès ki kote konkou sa pral fèt pou yon moun ki vle patisipe deja konnen nan ki lokal, ki kote, ki adrès, tout sa? Wi, nou gen lokal lan, nou gen lokal lan, se yon lokal ki nan Independencia, bon, se Adolfo Ossa, ok, Adolfo Ossa, li ant metwo Plaza Chacabuco ak metwo Conchalí. Men m ap ba w adrès lan, nimewo an nòmal tou, ou konprann? Pou kapab evite konfizyon. Ban m wè la, ban m wè la. Ou mèt degaje w. M ap ba w l talè, m ap ba w l talè, ban m wè, bon, gen aktris Tacha, gen tout ti mesye yo ki nan live lan la. Wi, ou mèt salye moun, salye moun yo mèt. Ban m di moun sa yo, tou voye adrès lan pou mwen, epi, Yeah, di yo ekri adrès lan anba live la, m panse l ap bon. Yeah. Ok. Ou mèt pale wi, men an atandan n ap gentan bay moun yo adrès lan egzakteman. Ok, bon bagay, bon bagay Junior. Bon, mwen m felisite w e m felisite tout staff ki pran inisyativ sa a, paske li bon, mwen m toujou di l, gen anpil moun la ki Chili, ki gen anpil talan, men yo pa gen pwojektè a, yo pa gen kamera a sou yo ki pou koz yo moutre sa yo ka fè. Men lè de jèn oubyen yon gwoup moun fè sa, monchè, li toujou bon pou nou felisite, ankouraje nan fason pa nou, Junior. Kounye a la, ann pale de prim yo. Ou di m se 3, se premye, dezyèm, twazyèm. Kòman sa ap ye pou prim yo? Ki prim n ap ba moun yo? Èske nou ka devwale sa yo la kounye a? Jiskaprezan, nou gen yon òf ke nou fè, ok? Donk, se sa k fè nou ap mande tou sponsò, tout moun ki vle kolabore ansanm avèk nou menm, e pou yo kapab rive san pwoblèm. Nou prè pou nou travay ansanm, fè yon echanj, e bakòp nou, epi nou menm n ap vann aktivite pa w lan, ou konprann? But, jiskaprezan, nou ofri 500 000 peso avèk premye ganyan an, moun k ap sòti premye nan konkou lan. Nou ofri 300 000 peso avèk dezyèm nan, epi 200 000 peso avèk twazyèm nan. Men mwen di w sa deja, e pa kòb la ki pli enpòtan. E lòt kado ke nou vle bay ganyan yo, pa egzanp, si moun nan se chante l chante, moun ki ta genyen an, e nou kapab fè yon videyo pou moun sa gratis. E nou kapab antre peye yon estidyo pou li, l fè yon mizik, soti nan beat, tout bagay, epi fè videyo mizik la pou li. Ou konprann? Epi tou, e si posib tou, selon moun ki pral genyen an, si se yon moun ki konn a, ki fè teyat, eksetera, nou kapab menm peye yon bous detid pou moun nan, ba l yon kou, yon kou kapasitasyon, pou l kapab vin plis pèfeksyone l. Nou gen kèk enstans ke nou an poupale avè yo, k ap gade kisa yo kapab mete an plis nan prim yo.